Gade talè, talè. Lè w di bagay sa, fò m ba w kout lwil. M pa ka ret konsa m pa ba w lwil. Lwil. Sajès nèt ale! Mezanmi, jan nou wè bagay yo k ap fèt la, nou gen Robinson, Robinson k ap pale la, k ap di seri de bagay. Gen moun ki p ap dakò, ou ka pa dakò. Chak moun gen opinyon pa yo. Non, tande, sajès, dèfwa, mwen menm m ap pale avèk eksperyans. Sa m vle nèg yo konprann, m pa tankou nèg ki vin pale, gen foli dèyè bòz, vin dèyè moun konnen. E pa konsa. M se yon nèg ki viv nan bagay la, ki konprann bagay la, ki sipoze ouvè je jenès ki pa konprann bagay la jan m te konprann li an. Paske on lè m te gen foli, m te panse se on atis, se si, se la, se la, kyèt. Lè m vin wè m vin nan yon laj, m di kyèt, mesye fò m chanje fizi m depòl, paske jan m wè bagay la, on peyi ou fè tout bri, ou pa ka gen sponsor, ou pa ka gen anyen, paske peyi a tèt anba. E pa fòt nou, nou fè efò n sipoze fè a. Men se peyi a k pa bon. Ou panse lè peyi a pa bon, mwen menm si m te sibi yon bagay, m fè yon kout gidon, m pral kite yon jèn fin fè tout vi w, epi nan bagay sa, apre sa, lè w gen 30, 40 an, kounye a la, ou pral oblije fè yon lòt direksyon, poukisa? Paske sa w t ap chache a, ou pa ka jwenn li ladan. Gen nèg ki kite lekòl yo wi, Sajès, k al fè rap baz, ki kite inivèsite k al rap wi. Men kounye a la, lè w panse bagay la te gen yon bagay epi l pa gen anyen serye ladan, epi manman w fin pèdi kòb li te pèdi a. Kounye a la, ou panse bagay la te gen yon bagay, epi lè w vin atis kounye a w pral konprann. Kote K-Lib? Kote lòt nèg yo? Ok, bon pou lòt moun sou liy nan tou. Gon nèg ki vle pale tou. Gon nèg ki vle pale. M pral mete 2 moun sou liy nan. Wi. Ok, m pral mete 2 moun sou liy nan. Paske gen lòt moun ki vle pale. Kounye a la, se yon estrateji. Ban m tcheke estrateji sa, kijan m pral mete 2 moun sa sou liy nan. Talè. Kounye bagay la, teknoloji l ye. M tou di moun sa. Ou menm sot di talè a la, ou wè Sajès ap mete bouton, ap peze bouton nan do l la la. Gen lè kon piyay. M pral gen lòt moun sou liy nan. M pral pran lòt moun sou liy nan. M pral montre kòman teknoloji avanse. E konsa m fè show mwen menm. Ban m konekte Robinson avèk yon lòt moun. Paske bagay sa ki nan do m nan la m tou di yon moun sa. E peyi a pa manje balèn nan. Non, bagay sa rele bidjè. Peyi a pa manje balèn nan kreyòl. An kreyòl. An anglè nou di bidjè. Ok. Paske e se lajan k depanse. Ou wè kounye a la m ka pran 2 moun. Ou wè? Telefòn mwen nan men m la m pral pran 2 moun sou liy nan. Ou konprann? Ok, m pral pran 2 moun sou liy nan an menm tan. Se sa k sajès la. Men yon liy la, men yon liy la. Ok? La m pral pran yon lòt moun. M pral pran yon lòt moun sou liy nan. M pral montre kòman pè a pa manje balèn nan. Tout sa k ap fèt la, se lajan k depanse. Pou yon nèg ap vin di m, Robinson, kounye a bagay biznis li ye. E konsa l te toujou ye sa, men m te toujou nan biznis la ye. Ok. Men n ap bay love la tou. Nou pa bay ti jèn yo love la. N ap toujou bay love la. Non, tande, sajès. E pa tankou pa bay love la. Sajès. Mwen m se nèg ki bay plis rapè plis love wi. Yeah. Kote nèg ka, kote rapè ka peye moun? Yeah. Men kounya la tou, pandan rapè pa ka peye moun nan, men gon le pe ki l swa. Ok, tande, tande, tande m ap peze bouton epi gade pou wè. Telefòn mwen nan men m, m ap rele moun. Sa vle di yon nèg pa bezwen konnen pè a manje a balèn nan, jan l te ye a. Pè a pa manje a balèn nan ankò. Gade, m ap tou rele yon moun la. Chèlbè nèt k ap fèt. San m pa konekte anyen. Ok? Epi m bay volim. Gade, telefòn nan ap sone. Robinson ou sou liy nan? Age la patizan. Robinson, èske w sou liy nan tou? M la, m la, kiyès ki rele la? Kiyès ki rele la? Bon, kounye a ki mande m fòk gon lòt moun sou liy nan la, paske se konsa m fè l. Se sa k cho a. Bon, tande, avan n pale, ban m ba w yon ti lwil pou fè yon ti djòlè tou piti. Ou konprann? An n fè yon ti djòlè. Lwil. Lwil. Sajès nèt ale! Nou tou lè de mèt pale. Mwen m ap tande nou. M pa tande lòt moun nan non Sajès. Pa tande lòt moun nan? Monchè, monchè Sajès, mwen tande. Fòk ou ouvè aparèy pa w lan wi. M ouvè li, m pa tande non, kiyès ki la? Ok, gen LP, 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 èske w pa tande LP k ap pale? Ale m wè. Yeah, Robinson, Robinson ou tande m? M pa tande misye non. Eh, misye tande w wi. Yeah. LP, M tande, m tande Robinson. Robinson, LP tande w e ou pa tande LP wi. M pa konn sa k pase non LP, m pa tande w non LP. Enben, m pral fè nou pale byen, pou ki pou, m pral mete nou clean la, pou ki pou. Ay de telefòn ki la, m pral mete nou clean. Ou konprann? Robinson pa tande, m pral fè w tande Robinson mwen menm. E konsa m fè bagay yo. Ok? M pral fè w tande Robinson. Rapid. E konsa, Robinson gen pwoblèm, mwen menm m pral jere bagay yo la. Ok? Paske LP vle di yon bagay tou. Aswè a la cho a rèd nan menm la. Tout moun vle pale, fòk moun pale. An nou ale la. An nou ale. LP. LP èske w la? Robinson èske w la? Robinson èske w la? Èske w tande LP? Yeah, yeah, Robinson, ou tande? Oh, m tande l pi la. Ok, ebyen sa k teknoloji a. Pa yon bagay nan show nèg vin la, ou vin nan show pou mal pase. Gade, banm ba nou ti lwil ankò. Nou mèt pale. Monchè, banm di w pawòl, banm di w pawòl Robinson. M konprann tout sa w di yo, papa. Men pa bliye, se pa pwoblèm Ayiti a, se pa nan mizik la li ye sèlman. Li tout kote. Lè w di nèg la, chache lòt bagay ki rantab la. Ou wè si w ap pran egzanp, tout moun ki te ap fè eksperyans, yo pa itil tèt yo anyen. Kounye a ou wè yo kòmanse bagay, w ap wè se moun ki deplase ki kite Ayiti. E de sa m ap, apa w vin rejwenn mwen nan avyon an. M vin rejwenn ou, m vin rejwenn ou, m vin rejwenn ou, but fò w konnen pa tout moun ki gen chans kite Ayiti a, men. Sa vle di, m panse men, lè w di moun nan chache yon bagay ki rantab li fè an, m ka konprann ok, tout moun konnen mizik pa bagay, men kisa l pral fè Ayiti tou k rantab? E kòmsi w te di l kite l nèt. Pa gen anyen l ka fè Ayiti k rantab tou. Prefere nèg la ap goumen l fè 2000, 3000, lè l al jwe odimwens l ap rantre kòb nan bagay ke li al dèyè fè yon bagay li echwe nèt, li pa menm ka manje 10 goud menn. Kòmsi tout moun w ap pran yo se moun ki kite Ayiti, men e pa tout moun ki gen posibilite a pou kite menn. Non, nan sans mwen di w la baz, tout moun p ap janm kite Ayiti, fò Ayiti gen moun, nan sans mwen vle di w la, ann di ok, ann di ann pale klè baz. On nèg ki fè yon hit Ayiti, ok, li fè ti hit li, li jwe ti pwogram li, li fè dis, li fè dat. Kounye a la, nèg sa li menm, li gen yon ti mwayen, li ka kòmanse striktire lavi l. Pa bliye baz, se pa nèg la k pa fè efò k Ayiti a non. Se peyi a k tèt anba menm jan nou di a. Pase lè m fè tweet la, kòm se nan rap mwen ye, nèg yo panse l nan rap, men m pale de globalman tout moun ki nan peyi a nèt wi. Wi, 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 m dakò wi. M wè, ou wè m rive, m wè m rive, ou wè m rive kote w rive a, menm ke w pa di l. Gen de bagay, gen de bagay nèg yo pa konprann. Nèg yo panse, baz, ou gen dwa te gen yon ti komès pap patap yon zanmi voye 100 dola pou ou. Epi w fè l rive 200 dola, baz, menm Sendomeng ou travèse wi. Baz, lè w fini apre 5 an, lè w tounen Ayiti, baz, nèg ki te devan yo ap pran w pase devan yo. Poukisa? Paske nèg la li menm nan yon peyi k kanpe an plas, ou menm ou nan yon peyi k ap avanse. Men pawòl la dirèk, ok, ban m tradui pawòl la pou ou. Pawòl la dirèk, ou di depi yon nèg w ap fè yon bagay, ou wè w ka deplase kite Ayiti, deplase. Non, e kreyòl la k fòkè, papa, e jan, e kreyòl la k Nou lwil e nou wil. Yes, tou lwil. Mezanmi, moun k ap gade Lwil Show, men sa Robinson te vle di. Depi w ka vole, se vole. Nenpòt kòman w ka fè l, se fè l paske bagay yo, nou konnen l konplike anba. Paske lè w di mizik la, moun nan pa wè lwen kote w pale a. Men, si w di l kite mizik, ok, li di w, li pral nan mekanik. Moun nan gen dwa mekanisyen, li pa ka fè yon goud tou non. E menm jan l rapè, li pa fè yon goud. Li gen dwa mekanisyen, gwo mekanisyen, li pa ka itil tèt li anyen. Li gen dwa nenpòt sa li ye. Bon, gen moun ki doktè, k aprann doktè ki Ayiti la, ki nan chomaj. Baz, bon m gen zanmi m, bon m gen zanmi m ki doktè, ki enjenyè, ki, baz, m gon zanmi m baz, misye fè 5 an nan jeni sivil. Baz, se yon abolotcho yo voye sou chantye a pou ba misye lòd wi. Paske abolotcho se zanmi nèg k ap fè kay la wi. Epi nèg la pa konn anyen non baz. Nèg la ap fè nèg yo moute poto kwochi. Epi tande nèg la te etidye a baz. Baz, gen de bagay lè m twite yo men nèg yo panse baz, m pa nan pale a moun, e pa tankou se postè m ap fè ni m ap fè stil sou moun yo. M se yon nèg baz ki te nan mizè a, m gen chans m fè yon kout gidon, m etire kò m, men m pa vle ti jèn je yo fèmen baz, pou yo pa ouvè je yo. Paske pa gen moun k ap ede moun vre. Wè menm nèg k ap di w sesi, sela, se lòt bwa, l ap dòmi nan yon kay frizi, yo pa janm pran kouran lakay li. Yeah, yeah. M konprann. L ap vin di, l ap di sesi, l ap di sela. Pandansetan baz, si w te di nèg la bagay la tou wil, nèg la pa t ap menm nan pèdi tan l baz. Baz, ou konn a konbyen nèg Chili m pale chak jou, a konbyen nèg Brezil ki di Robenson e rapè m te ye baz. Lè m te Ayiti m pa t janm travay nan vi m non baz. Ou konnen kounye a m ka peye kay mwen, m ka voye yon 100 dola ba manman m, m ka dis, m ka dat, pase nèg la kreye yon mwayen l sòti kò l nan sa l ye a, epi nèg la chache yon bagay pou l fè. Èske m ka pede ap di yon nèg kote Dichet, kote nèg yo? Ou pa janm wè nèg yo ankò baz. Pase pa gen lebò Ayiti, pa gen anyen baz. Se yon pakèt jèn k ap gaspiye anba a menn. Moun yo te mal konprann tweet lan tou wi papa. Ou pa t twò dirèk. Kounya la wè pale n ap fè la, m panse tout moun k ap swiv Lwil, yo ka konprann li. Ou konprann? Paske pwoblèm nan e pa poutèt ou nan mizik non. E poutèt ou Ayiti. Ok, pwoblèm nan se paske ou Ayiti, gon pakèt bagay ki pa ka fèt, depi ou jwenn fason pou lage pye w. Lage cha. Epi aprè sa m fè yon lòt tweet ankò baz. M di, pa gon atis Ayiti k jwenn sa yo merite, sa yo vo. Ou fè yon lòt tweet ankò? Enben m pa reprann. M M t ap dòmi, m t ap dòmi, m pa reprann. Baz, on nèg, menm si se sou entènèt w ap gad jan atis la ap viv baz. Ou wè se on package nèg la genyen baz. Ann di kòman fè nou pa ka gon milyonè menn nan tout efò nèg yo fè baz, nou pa ka gon milyonè, nou pa ka gon nèg ki antre yon kote ki just di w mesye sa se sa bay ban mwen, menm si l ba w le pe ki swa. Pa bliye tout atis se atis nan nenpòt peyi ki egziste a baz. E sèl Ayiti l diferan wi menn. Monchè, monchè, isi a gen nèg ki milyonè a yon grenn mizik man. Ou konprann baz? Sa vle di men gen de bagay lè m ap di yo nèg yo panse e m pap fè postè baz, ni m pa vin vann moun rèv baz. Mwen mwen se yon nèg baz, si asyèt pou m lave pou m fè peye chèk la le vandredi m ap lave l baz. Pandan se m te nan yon bagay m ap fè m fè sa, m fè prestij, m fè sesi, m fè sela pa itil mwen anyen serye menn. E non, e non sèlman, non an pap ka fè anyen menn. Baz, baz, ou pa ka viv, baz, big man, mwen mwen se yon egzanp tanjib baz, ou pa ka viv a non baz. Lè w viv a non, sa non pral itil ou baz. Mwen menm baz, wè li, depi lè m konnen m ap vin rete Etazini, m tou kite atis la nan èpòt Tousen Louvèti. Si m tounen m jwenn li, si m pa jwenn li, bagay ki gade m. Lwil. Depi w parèt yon kote Ayiti, ou di Robinson rapwoche, pa gen moun ki p ap konnen w. Rantre nan rantre nan makèt Ayiti la, rantre nan makèt Ayiti la, site non w, ou p ap ka sòti anyen. Polis y ap rele pou ou. Baz, menm bò isi a tou baz, menm lè m nan travay l pou pakèt moun ki konnen m wi. Baz, si nèg la pa pati bonè, li konn Robinson paske nèg la nan jenerasyon m. Men ban m di w gen de bagay, m just vini baz, gen de bagay m fè m pa t ka fè yo Ayiti baz, gen de bagay nèg yo pa konprann baz. Nou nan yon peyi nou pa fè kòb baz. Lè w rive yon kote baz, m pati m te gen 32, 33 zan. Ou panse nan laj sa yo si m te nan yon peyi serye m pa t ap gentan milyonè? Fò m oblije al travay, fò m oblije etire atis la, fò m oblije etire prestije a pou m fè sa m gen pou m fè baz. Paske sa m t ap fè a, li ban m popilarite, li pa ban m mwayen, kounye a fò m chache mwayen pou m rive nan yon laj. Gon nèg ki di konsa, gon nèg ki di konsa, m ap gade yon kòmantè ki di, Robinson men l pa ka lajan li a. Di nèg yo konsa, bon men sa misye di. Misye di konsa, di nèg yo konsa, e, talè, talè. Robinson, e, mete nèg, mete tout nèg alèz. Jis di yo chache fè lajan sèlman. E Givenson Leine ki di sa. Di chache yon fason pou tout nèg fè lajan. Wi, baz, tout nèg fè lajan, e chak yon bagay pou fè, wi. Monchè, monchè, lè l konsa, lè l konsa, l on ti jan fòkè tou, paske, paske, chache fè lajan, e lè pran zam la tiz moun nan lari a, e. E sa m di w, e la, e la l fòkè, e la l fòkè, a ba li l konsa. Sajès kontan. Mesye, gade, Kòm m pa bwè. Sajès li ye, lage sajès. Epi tou baz, m pa vle. Men se sa m ap di jèn yo menn. Mwen, mwen se yon moun baz, nan epòk pa m nan fè emisyon, m te bay yon pakèt jèn sèvis baz. M pa vle yon nèg, m pa di nèg respekte m, pase Jezi te vin sou latè nèg yo kloure Jezi. M pa di nèg. Ou merite l, ou merite l wi. Baz, baz, tande sa m ap di w la. M pa di yon nèg gen respè pou Robinson nan, men gen respè pou travay Robinson t ap fè a. Pase m konn kijan nèg yo ye, nèg yo ipokrit. M vle nèg yo konprann. Wè sajès ki la a, pa bezwen ba sajès respè sesi, men gen respè sajès poste nèg yo, ke w gen kòb, ke w pa gen kòb. Men pa bliye tou, sajès gen yon biznis, fò l gen kouran, fò l gen entènèt, fò l gen materyèl pou travay la fèt. Se konsa, si w ka peye sèvis la, fò w peye sèvis la. Mwen menm, e sa fè lè m t ap fè emisyon, m toujou gade sa k ap nan avantaj mwen. Mwen, mwen p ap vin itilize espas lan pou m pa jwenn yon bagay nan men w. Sa pa gen sa. W ap vin itilize espas pa m nan. M pral di w yon pawòl Robinson, ou konn pi gwo pwoblèm rapè ayisyen menn? Depi w poste yon bagay, yo santi li pa an avantaj yo, ou tou enmi yo brother. Bagay ki gade yo, bon e la nèg la peye bil nou menm, pito tout rapè mouri pou peye bil ou wi baz. Lojik, lojik monchè, lojik. Baz, mwen menm baz, banm di w, mwen mwen fè vi m map di la rapè, m ba yo sèvis, m pa, e sa fè m pa janm di nèg site non m nan mizik, oubyen vin envite m nan videyo, sesi sela. M respekte tout nèg pase nèg yo travay. Men sèl pwoblèm nèg yo genyen, nèg yo pa konprann on animatè se on nèg ki travay tou fò ba l respè l merite a. Sajès se on sipèsta l ye. Nèg ki bagay yo se sipèsta wi. Menm se sèl animatè ki dakò ki di on animatè se on sipèsta. Pase lè w wè Robinson, Robinson gen fanatik pa l. Menm jan PJ ap vin jwe, PJ gen fanatik pa l. Yo gon sèl non yo rele yo isi, celebrity. Ou konprann? Celebrity ou animatè, ou pran Steve Harvey la son gwo celebrity li ye menn, son animatè kap fè tout show ki gen isi, ou pa konprann. Kòm nou non Sajès, Robinson, nou tout fè pati a, menm jan avèk on rapè tou, nou tout fè pati a. Ey, ey, ban m mete on bagay, ban m mete on bagay, ban m mete on bagay. Nèg yo konn antre. Wè tèlman nèg yo, yo mal jere nou, pafwa. Men mwen menm sa fè m toujou di on nèg sa, mwen menm, m vann tèt mwen on fason. Jan w ap vini an, e 2020, 2021, ou pa ka vin nenpòt ki jan. M pral montre w tèlman nèg yo gen lespri. Nèg yo konn gen kòb la nan men yo. Yo chèche yon beatmaker. Yo peye beatmaker a. Yo ba beatmaker a on 150 ou 100 dola. Lè yo fin chèche beatmaker a, chèche yon studio pou yo rekòde. Pa è, li konn 75 dola. E pafwa tou, depi se yon bon kostòmè ou ye, yo konn ba ou l pou 50 dola pa è. Sa vle di, si nèg la fè 3 zè tan, li gentan peye 150 dola. Si l fè 2, 4 è tan, li gentan peye nan 200 dola. Lè l fini, l ale, kounye a la, li di, bon, m bezwen kounye a pou videyo m fèt, track mwen fini. Lè track mwen fini, kounye a, m bezwen m fè yon videyo, men kounye a, li tcheke LP. Li di LP, konbyen kòb w ap chaje m pou yon videyo? Nèg la di, ok, m ap chaje w yon afè de 1500 dola. Ok, pa gen pwoblèm. Nèg la peye 1500 dola. Wè konbyen pakou nèg la fè, li ap depanse lajan. Lè LP vin jere misye, LP di, ok, ap gen package, si w bezwen fi, ou bezwen machin, ou bezwen yon kondo, li ka 2500. Ou peye 2500 ou. That's it. Epi lè tout bagay fini, sa nèg la fè? Li rele Robinson. Li rele Sagesse, Sagesse poste m gratis. Lwil. Yeah, bagay yo fè konsa vre. Gade, m pa pale de rad non, m pa pale de rad Gucci. Paske nèg yo konnen yon Gucci, Versace, Armani abiye. M pa pale de Gucci, Armani. Mwen m gentan granmoun nan bagay la. Sajès men, sajès ti bebe. Lwil. Mesye, ou konn sa k funny an? Ban m di nou yon pawòl nan kesyon mizik Ayiti. PJ the Boss Pòdepè. Tande, ban m big up de nèg, ban m big up de nèg. M ap big up PJ the Boss. M ap big up 4 pwen ki anba live la la. Lwil. Sajès, Sajès, ou wè mizik a, ou wè, gade wè mizik an Ayiti, e pa sèl rap lan non men. Li merite fon gwo pase men men. Paske, ou wè isi men, ou wè lè yon videyo fè hit, menm videyo pwodisè a li benefisye lè yon videyo fè hit men. Ou wè gen de mizik m fè videyo k ap gen 400, 500 mil views sou YouTube. Brother, m pa benefisye anyen sou li. Anyen, ou konnen ke peye yo te just peye m pou fè videyo a, that's it. Sa vle di pa gen yon bagay, yon bagay ki pou di, ok, videyo sa se yon bèl videyo, pwodiktè sa ap jwenn yon Oscar pou videyo sa. Non, pa gen sa. Pa gen sa. Pa gen gold, pa gen platinum, pa gen anyen ki gold. Tout kou lè m ap gade e pwodisè yo. Baz, yo, sa. Ala grav. Tankou la yon mizik ki fè yon gwo hit. Nèg ki travay mizik la nan studio a, li fè yon gwo pati nan mizik lan baz. Nan hit la, li fè yon gwo bagay ladan. Pa gen yon bagay ki pou onore nèg ki fè mizik lan. Wè Jay-Z, gade, lè m ap gade, m al nan studio Best Definition Studio a, e sponsor pa m, lè m ale lakay m pa janm wè misye gon plak anndan. Lè m ap gade show, m ap gade show, m t ap gade yon show sou Netflix, yon jèn pwodisè. Lè w ap antre anndan studio misye, w ap gade, w ap gade tout anndan, lè w ap antre depi nan koulwa, w ap gade gold platinum, gold platinum, gold platinum. Sa vle di lè Jay-Z fè yon hit, lè Jay-Z fè yon hit, pwodisè sa li menm, misye rekonpanse. Exactement. Nèg ki fè videyo a rekonpanse tou. SMI genlè vle moute sou liy nan tou. Talè. Talè. Sa SMI gen? SMI, sa k ap fèt? SMI, nou gen 3 nèg sou liy nan la. SMI, Robinson, LP, gwo direktè devan Letènèl. Pale, SMI, nou gen 3 nèg sou liy nan la, ou toujou live. Pale avè frè w. Yo, m pa bezwen SMI pale la ankò, non li menm. Sajès, sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la? Sa k ap fèt? Mwen ap pale avèk yon frè m. Enben, ann voye kaka aswè a. Robinson! Bon, gen frè w k ap rele m nan sou liy nan misye, sa k pase? Robinson tou prezante videyo a, m pral tou mete l piblik. Pandan w la a, e frè m ou ye. Yo, SMI, SMI LP la tou wi. Oh, mesye LP! Sa e mesye SMI, LP. gon bagay m ka fè la wi, m ka fè yon djòlè la wi. Voye videyo a ban mwen kounya la. Gade, ban m fout ou. Ou wè pandan LP, pandan LP avè w, Robinson avè w, paske bagay sa yo mwen menm, Robinson pa janm fè yo mwen pou kòb. Lè m Ayiti, se tikè m konn peye pou a Robinson al prezante mizik mwen. Pandan l la, n ap tou lage l. Ayiti, peyi geto, tou dwat. Ok, ban m di w, ban m di w, ban m tou fon djòlè la. Ban m tou fon djòlè. Eksklizivite sa e mwen k ap gen. Voye videyo a mwen. Voye videyo a mwen la, epi m fè moun yo viv on 10 minit ladan l. M ap voye link lan ba ou kopye l, paske kote m ye a m pa ka, m pa sou devan konpitè. M ap voye link lan ba ou. M t ap tou di moun yo share live la la. Pou 1000 moun la, m tou lage videyo a. Di yo, di yo share l, m ap voye link lan ba ou. Ok. Epi w ap ka tou pran l. Ok, gon bagay m ka fè la, gon bagay m ka fè. Sajès, gon bagay ou ka fè wi, detan w ap pase link lan sou computer a, vire kamera pou moun yo tou gade l. Ye, ye sa m ta di, vire kamera, kote w chita a, vire kamera sou ekran. Vire sou ekran, ou gen, li gen, yeah, m gen dwa poko menm mete l piblik, si m ba w link lan Sajès w ap ka jwenn ou menm. Ok, ban m fon ti djòlè, ban m fon ti djòlè, ban m fon, voye link ban mwen, voye link ban mwen m tou fon ti djòlè la. Voye link ban mwen. Enben, m pral voye link lan ban nou. Robinson e frè pa m. Yo. Yo, Sajès. Frè m. Ou wè Robinson, gen anpil nèg ki pa ba l respè, men Robinson baz. Se nèg ki goumen, kriye, kaka, chire, pèd vi fanmi, tout bagay pou rap kreyòl men. So sa vle di yon nèg gen dwa pa renmen pozisyon misye ye a, but mwen menm menm, m gen dwa gen ti pwoblèm mwen a Robinson. Ou wè depi e frè w ye frè goumen. Wi. Si w gon frè ou pa janm goumen avè l, ou pa janm fè diskisyon avè l, li pa menm manman l, li pa menm papa avè w. Gade, gon bagay tou fò nèg yo konnen. Gon bagay, men ki pwoblèm mwen gen avèk anpil jèn. Yo pa viv de sa k ap fèt la non, yon moun di yon bagay, m konn swiv sa tou nan kòmantè yo, yon moun di yon bagay ki negatif, tout moun brrr, yo kouri. Kòmsi yon moun di yon bagay de yon atis, yo tout kouri tou, yo repete. San yo pa menm viv de sa. Men sa fè tou, e sa fè m di w, m vin nan game nan mwen menm. M vin nan game nan, m pa vin fè ènmi pou okenn nèg mwen menm. M tou di yon nèg sa. M pa yon ènmi okenn nèg. M pa vin nèg, m pa vin ban m tripotaj. Nèg pa vin rele m nan telefòn pou m di m entèl te fè sesi, m pa bezwen konnen. Regle afè w a nèg la, ou te gen zon a nèg la, men m pa vin kreye okenn ènmi pou okenn nèg. Tout nèg dwa tèt pase nan show sa, paske la, se platfòm tout nèg li ye. Ann nou avanse, SMI, sa k ap fèt? Ban m, ban m, ban m videyo, ban m videyo, voye link mwen, voye link mwen, mwen. Voye link mwen. M pral voye link lan ba ou. LP pale, Robinson pale. An nou premye. Nou pa kite moun, nou pa kite moun yo tann jiska minwi. Kòm ou live, ou live a pil moun enpòtan, ann tou lage videyo a, Peyi Geto, tou dwat. Anmweyy! LP m la wi frè, m la wi. Gade, gade, gade ou te gon apèl pou mwen pou yon videyo wi. M konnen sa m ap rele w pèsonèl LP, bon nou live. Oh, bon, pa gen pwoblèm, tou lage l la, tou lage pwoblèm nan la. Nan lwil, nan lwil ye la, nou lwil e nou wil. E tou nou wil tou. Se sa m ap di w, sa w gen w ap lage eksklisif deyò, ou gen tap, ou gen, yo pral konnen LP ki tap choute videyo, sa w gen LP, tann, tann. Blaze One vètè, bon m rale Blaze One la, ban m mete, ban m mete imaj Blaze One la. M pral fèmen. Sajès pandan m fèmen an map voye link lan ba ou mwen m online map swiv wi men map voye link lan ba ou konnen mwen m pa tèlman renmen pale bagay live sa pa pou mwen so Map met Blaze One map voye link lan ba ou epi map gade nou sou kote map jis konte sou live la. Voye link nan anndan voye link nan anndan WhatsApp la la bon mwen la pou m pran nan WhatsApp la. M pral fè sa M pral fè sa kounya frèm. Map tann ou. Epi relem relem sou WhatsApp. E sa li exclusif. Lwil. E konsa e sak cho. Yes frèm, sa kap fèt? Gon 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 bagay m tap panse sou sou live Wendyy a man. Live Wendyy a, pale avèm. Pale avèm. Si m te nan staff Wendyy, si m te nan staff Wendyy m tap fèl diferan man. Paske yo konn rekò pou atis, li toujou konte men. Rekò pou atis toujou konte. So m tap fèl, menm ke, menm ke m tap fè 5 dola, m tap fè 5 dola, m tap fè 5 dola pou Zoom. Wendy se nèg ki tap gen plis moun sou Zoom nan yon live ki egziste depi live yo ap fèt, plis li tap kraze tout rekò ki egziste yo menm. Ok, banm di w bagay, gon bagay w ka fè. Bon bagay m pral di w fè. Se sak lwil cho a. Ok. Ayen djòlè la. Bon mete, bon mete lwil la pou moun yo tande l byen. Ok. Lwil. Tande. Sajès nèt ale. E tande m tande, e tande m tande, e on nèg pa ka bay ide. Ou ka bay ide zanmi m. Ou ka bay ide. Men sa w ap fè. Al sou Twitter, ekri l. Ekri l sou Twitter. Jan w ap di l nan lwil cho a la. Ok frè m. Lè w fin di l, ou ekri li, m pa m pa pran voice. Paske m gen yon kote m ka voye voice la, yo ka tande vre. Men ekri l sou Twitter, epi screenshot la voye l ban mwen. Men m gen kote m ap voye l ale. Ok. Ok, m ap lage l sou Instagram, Facebook, epi mwen menm, gen yon kote m ap voye l pa yon mesaj, e kote m ap voye l pa mesaj la, m ap di, gen yon fan rap kreyòl ki vle pase yon mesaj. Kisa w panse? Epi m di w, that's it. Paske gen rekò tou. Bagay la e konsa l ye. Se sa k sajès la. Gen rekò egziste nan atis yo menm. An nou avanse. Sa vle di, e, Robinson sot di yon bagay. Sa w panse Robinson? Sa w panse Robinson? Non, non, sa w di, mwen menm, mwen menm, mwen te wè l pi lwen menm. Mwen menm, ou konnen. Ban m met Wendy nan ekran la tou sou Facebook. Fò moun yo gad sa tou. Mwen menm LP, konn kijan m te wè l baz? M te wè l, m te wè l an kantite. Pase blan aprann mwen yon bagay nan biznis, pito w vann 10 bagay, pito w vann mwens bagay a gwo pri ke w vann plis bagay a mwens pri. Ann di yon nèg te gen dwa gen yon biznis, li vann 10 bagay a 10 dola, si l vann 100 a 1 dola, l ap fè plis kòb. Kounye a la, menm jan m te di sajès talè a, kounye a se Wendy ap teste fanatik li yo pou l wè si jan l jwenn love la, si fanatik yo gen love vre. Men sèl pwoblèm ki genyen nan bagay sa, pifò fanatik Wendy gen yo se Ayiti menn. E sa k pi danje a. The fuck? Gen yon lòt pwoblèm, gen yon lòt pwoblèm ki genyen, nou pa wè l, ou konnen m nan enfòmatik, ou konnen lè w fè yon website ki poko kòmsi gen nonb de tan pou yo ba w aksè pou mete yon kantite moun. Paske lè yo pral ba w aksè, se de tan l ap gen nonb de tan, kounye a yo pral voye. Lè w ap gen trafik sou li. E lè w ap gen anpil trafik, yo pral di, èske w vle mete 100 000 moun live? Èske w vle, konsa l ap moute, ou ka wè l moute. Ou gen dwa pral wè men, website sa pral bay anpil pwoblèm. Oh, sa vle di, Deplòg la se yon bagay misye fèk fòme pou live la, se sa ki fèt? Son bagay. Son pwodiksyon. Pwodiksyon sa genlè fèk. Pwodiksyon genlè fèk monte. Li fèk monte. Se poutèt sa, lè misye anonse kote li pral live lan, anpil moun kouri sou li pou yo gade sa li ye, ou wè l bay pwoblèm, li vin gen pwoblèm, li vin gen difikilte. Non, li di sa tou wi, li di ke bay yon ti tan tou, li te vin, e Deplòg te vin e voye yon mesaj, e Wendy te pataje l, li di bay yon ti tan. L ap toujou bay pwoblèm nan. Sa w ap gade, ok, ok, ann pran egzanp, ann gade WhatsApp. WhatsApp e 2 moun sèlman l te konn mete live ladan, kounye a l mete 8. Ou konn sa fè l mete 8 kounye a? Sèvè la, sèvè la. Wi, egzakteman. Men l pa annik, lè w pral just kreye website lan pou annik di m vle pou 100 000 moun, m vle pou 30 000 moun. Se li menm ki pral di w, e li menm ki pral di w 30 giga ap pou tan kòb, 100 giga ap pou tan kòb, konbyen giga, men pou live lan, pou view, pou live lan, l ap di w tan moun, si w bezwen tan moun ka live an menm tan, l ap pou tan kòb, tan moun. Men l ap bay on nonb de tan, l ap bay on nonb de moun lè w fèk kòmanse l. Li ka ba w, li ka ba w jiska 10 000 moun lè w fèk kòmanse l. Apre sa, lè website lan kòmanse ap gen anpil trafik, li ka voye update ba ou. Si w vle ajoute pou l gen 50 000 moun kounye a, men sa pou w fè. Ok, se sa. Jou live lan, li pral bay anpil pwoblèm. Gen moun k ap peye, gen moun k ap peye ki p ap ka. Ki p ap ka gen aksè. Oh, sa w di a gen sans vre wi. Yeah, yeah. Gen moun k ap peye ki p ap ka moute. M panse nèg yo, nèg yo ap gon moun ki voye live sa ba yo pou yo tande. Pase pa bliye men, mwen menm, sa m panse nèg yo te ka fè, m konnen bagay la strictly business kounye a la, men dèfwa lè w panse biznis twòp, ou pèdi yon bagay. Poukisa? Men sa m panse misye te ka fè, misye te ka gen partnership avèk nèg ki gen gwo platfòm yo, li fè yon antant avè yo oubyen li fè yon deal avè yo, epi yo chita tout moun dakò men sou ki pri y ap travay, oubyen nèg yo bay pousantaj nan sa k ap fèt la. Apre sa bagay la fèt, menm jodi a, Wendy gen dwa fè live 200 000 moun te gen dwa anvi gade l, pa gen mwayen pou ebèje 200 000 moun nan. Exactement. Ou wè si l te fè l a Zoom, li t ap toujou fè menm kòb li prevwa fè a 5 dola. Se live ki t ap gen plis moun sou Zoom, epi tou l t ap kraze rekò tout bagay, li t ap yon avantaj pou back Wendy an. Ou wè kounye a la, si w ap gade tout live ki fè pre-per-view, ou janm tande yo pale de kantite views moun sa yo fè? Non, bagay sa yo pa enpòtan. Men li enpòtan tou lè ou se yon atis, gen anpil moun k ap fè rekò, ou parèt ou kraze yon rekò ki rete, ki rete pou yon nonb de tan pou lòt atis k ap vini an kraze. Ok, kòman fè li te bay estimasyon konbyen moun ki te moute sou paj lan? Li te estime sa. Li di, bon, men nonb de moun ki moute sou paj lan, ki fè ke paj lan. Se nòmal, website lan ap di konsa, moun ki kreye website lan, y ap voye yon mesaj ba li, y ap di gon kantite moun k ap eseye moute ke website la pa ka sipòte. Se rezon sa ki fè gen anpil moun ki pa ka swiv li. L ap voye l bay mèt mèt website lan. Kounye a mèt website lan ka di men kantite moun k ap eseye moute ki pa kapab. E menm jan tou lè live lan tou l ap fè menm bagay lan. L ap fè menm bagay lan paske se yon live, se yon website ki kreye jis pou sa. Li ka rete pou plizyè atis ki vle fè l sou platfòm nan, si moun nan vle fè biznis sa a fè l wi. Men, li fèk kreye, lè l fèk kreye, li gon pakèt bagay li mande pou l update, pou sa m ap di an, men si moun ki kreye l la, si moun ki kreye l la ap swiv live lan, li ka rele l di menm bagay la, paske l ap toujou bay menm difikilte a, gen moun k ap peye ki p ap ka rantre, gen moun k ap bagay ki p ap ka rantre. Menm jan a Zoom nan, si w ap gad Zoom nan, lè w peye pou, lè w fè yon Zoom, lè w pran yon Zoom ki pa peye, li ba w aksè a 20, a 20, a sèlman 20 moun ki ka moute sou Zoom nan. Lè w peye 50 dola, li ba w 500 moun. Ou konprann? Si w gen nenpòt 5 laptop ki gen Zoom ladan la, 500 moun, ou gentan gen kantite moun ki pral peye 5 dola sa, nan 5 laptop ou ka moutre yo, anpil moun ta renmen nan Zoom, nan Zoom Wendy men. Hein? Anpil moun ta renmen nan Zoom Wendy. Wendy t ap toujou fè menm kòb li prevwa fè a nan Zoom nan. E li t ap kraze tout rekò. E m kwè Wendy t ap kraze tout rekò. Wendy t ap fè 100 000 men. Nou poko konnen, nou poko konnen, nou poko konnen. Se ide k ap brase la. Anpil moun ap tann Wendy baz. Mwen menm, m swete misye siksè. Paske m swete nèg yo fè preparasyon tou menn. Paske bagay live la se yon bagay ki gen yon pakèt pwoblèm. M vle nèg yo prepare plis jan bagay la. Paske jan w wè bagay la, lè w ap gade l lakay ou a, e pa konsa li ye nan behind the scene nan. Gen yon pakèt difikilte ke nèg yo prepare sa pou yo sipoze prepare yo. Paske m pa vle nèg yo al fè yon bagay si gen 200 000 moun menm jan LP ap di a 300 000 ki vle bagay epi pa gen mwayen pou yo ebèje tout moun sa yo. Ke nèg yo fè tchèk anvan, teste bagay la pou yo wè kijan bagay la ap fèt. Pou nèg yo ka, server lan, server lan, se pou nèg yo achte, achte, achte server ki pi chè a. Epi sajès, sèl kritik m ba nèg yo, li twò chè pou moun Ayiti yo baz. Moun yo pa gen 500 goud la baz. Fanatik Wendyy yo. Gade, gade, Robinson lè w di 500 goud la, li pa sèlman ret la. Pou gen 500 goud, pou peye entènèt pou swiv live la. Ou konnen, lè w nan antre nan pre-per-view, depi w antre ou p ap anvi sòti. Fò w la. Fanatik Ayiti yo pa gen 500 goud la baz. Fò w gen entènèt la tou. Plis 500 goud la 2. Men pa bliye Robinson, ou sot di talè a, pen an pa manje balèn nan. Non, tout moun ap di chinwa, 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 epi yo degaje yo la pou yo bay love la, pou pwouve sa. Se la m ap di w la, m pa t ap bay manti a wi. Se la m ap di w gen de bagay pou nèg yo fò yo konprann nan wi. Ann di, fanatik Wendyy tizè yo, yo pa gen mwayen, yo p ap travay menn. Se sou kont manman yo oubyen yo gon zanmi yo lòt bò k ap voye yon 10 dola, 20 dola ba yo. Ann di oke, menm si m ta gen mwayen, m voye 200 dola Ayiti pou patnè m yo jere. Men baz, lè m voye 100 goud la, fò nèg yo gen byè yo pou yo bwè pandan y ap swiv live la, fò nèg yo enjoy. Men pa bliye tou, pa bliye gen Topson, pa bliye sa m ap di w lan wi, gen Topson, gen Biggy Style, genyen gen Fen Wendy tou, gen anpil Fen Wendy k ap DM mwen. 201 moun oubyen 20 moun? 201 moun. Ok, Biggy Style bay 200 moun, sa fè 400 moun. Ok. Gen Fen Wendy. Tale, non, non, ap gen 1000 moun. Men mwen menm, mwen menm, mwen menm m ap bay. Ok, mwen menm m konnen m ap bay. M ap bay. Epi m gen moun ki Fen Wendy menm. Fen Wendy, Fen Sajès, nèg yo DM mwen. Gen nèg ki di y ap bay 20, gen nèg ki di y ap bay 50, gen nèg ki di y ap bay 30. Men m pa konn ki, kòman m pral, kijan m pral fè sa. Se la pwoblèm nan ye. Jan w sot di talè an. Kijan m pral kounye a la achte kod lan kounye a pou m voye, paske m pa vle pran kòb. Gen nèg ki di y ap cash app mwen, m di non. M di m pa nan pran kòb. M pa nan pran kòb. Konn pou ki rezon? Ban m di w, ban m di w. M pa vle lè m fin pran kòb nèg la, kounye a la mwen menm, lè m voye kòd ale, kòd pa ka moute. Si website la ta bay pwoblèm, pou nèg di m ap ba yo fo kòd. Kounye a la, sa m ka fè, m ka fè tout moun ki vle bay yo moute anba live mwen an, pandan yo vle bay lan, depi moun nan ba live lan la, epi y ap gade, epi moun nan nan live lan ansanm avè m, epi l ap bay moun. Oswa nou m ka ede moun nan bay moun. Ou wè sa m di w lan? M pa pral pran kòb, paske gen yon patnè ki ekri m, patnè, patnè a, ban m di w sa patnè a di m. Patnè a di m konsa, Sajès, talè wi, misye di m konsa, M pral ba nou, m pral bay, m pral bay moun yo yon ti tiz la. Oh, li pa gen. Videyo a poko tonbe Sajès? Non, videyo, se pou videyo a. Èske nou poko voye videyo a? Videyo a gentan nan men m deja. M t ap kite nou pataje. Misye di m konsa, misye di m konsa, li pa menm gen pwoblèm avè m, l ap kondwi pote kòb la ban mwen. Tande? E m ka, e paske m wè nou sou liy nan, m te gen dwa fè moun yo tande voice lan. Misye di m Sajès, li pa gen pwoblèm avè m, l ap pote kòb la ban mwen. Sa vle di pou m moutre w kòman moun yo motive pou ede, pou ede jèn yo. Moun ki vle sipòte Wendyy. Kounye a sa pou nèg yo fè, fò nèg yo kreye ba yo pi aksesib pou moun Ayiti yo baz. Paske pa bliye Wendyy, e Ayiti Wendyy gen plis fanatik. Yep, yep. Se Ayiti misye gen, paske gen nèg k ap ba tèt yo manti k pa fè lojik la, LP. Se Ayiti Wendyy gen plis fanatik. Gade, gen anpil moun la ki ka di vye mo poutèt sa n ap di an. Men, lè jou an rive, yo p ap ka gade l. Apre sa, se menm yo menm ki pral joure Wendyy. Ki pral di, m te wè sa. E menm yo menm, m abitye avè yo. Pa bliye, mwen menm, sa m ap di nèg yo, Sajès, ou gen kontak nèg yo. Paske m panse Piti ap ladan, patnè k konn fè video pou mwen, CJ ap ladan, CJ se yon nèg ki konn enfòmatik li byen, ke nèg yo make sure yo planifye bagay la byen paske se Ayiti Wendyy gen plis moun ki renmen l. Ah men n ap gade pou n wè, n ap gade pou n wè men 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 nou gon moun yo gon mwa nan men yo la Robinson, Robinson, on mwa, on mwa. Yo gon mwa nan men yo la. Ban m mèt san se yon mwa, mwen jodi a gentan 27. Depi 23. Gade, on mwa nan men yo la pou yo prepare yo. Yo gon mwa nan men yo, ok, yo gon mwa nan men yo pou jere sa ap jere a. Epi tou fanatik Wendyy yo gon mwa nan men yo pou yo kòmanse mete 5 dola. Se kòmsi, ban m di w, se kòmsi lè w te timoun, ou konnen 24 desanm ap rive. Sa w kòmanse fè, kòmanse met ti dola, ti dola, ti dola, ti dola yon kote, ti dola yon kote. Sajès, sajès. Yeah. Sajès. Pale avè m, frè m. Sa poko rive w, sa poko rive w, w al nan yon pwogram, lokal la ka pran 200 moun, mèt pwogram nan te fè 1000 kat, li vann tout 1000 kat la e 200 moun sèlman ka antre? Wi, sa konn rive. Non, Sa k pase kounye a? Sa konn rive. Sa k pase kounye a? Ou wè tout moun ki pa ka rantre yo, yo vin kritike sa k t ap fèt la. Lojik, LP, pa bliye tou sa nèg yo pa konprann nan, Wendyy gon kou l ap depanse pou l fè live la parèt lwil jan l vle l fè lwil la, gon depans k ap fèt pou ekleraj, gon depans k ap fèt pou lokal, gon depans k ap fèt pou mizisyen, gon depans k ap fèt pou Wendyy abiye. Sa vle di, m pa vle moun yo konprann nèg ap vin fè live, se menm rad li te genyen yo l ap vin mete ankò, nèg a gon kou l ap fè, se kòman w ap prepare. Paske nèg yo genlè panse live la, nèg la gen dwa depanse 20 000 dola nan live la, si l fè 10 000 dola, sa vle di li pèdi kòb, li pèdi enèji. Paske live la papa, nèg la pral dèyè fè yon kòb vre, men nèg la gon depans li fè wi. E tankou se yon kòb nèg la envesti pou l ka antre yon kòb wi. Paske gen live ki koute 20 000 dola, gen live ki koute 15 000 dola. Sa pral depann de kisa w vle fè nan live ou a wi. Gon bagay m pral mansyone tou. Pa bliye, Wendyy se youn nan atis tou, li gen fanatik de partou. Misye gen fanatik de partou. Sa vle di Wendyy gen anpil, anpil fanatik ki deyò Ayiti tou. Monchè, fanbase, fanbase la se Ayiti ye. Sa ka rive tou. La Ayiti, men sa k deyò yo, sa k deyò yo, m konprann. Paske gen anpil bagay k ap pale la ki enpòtan. Ka gen kòb, ka gen mwayen pou ede moun nan gade live la, men lè lè a rive, nou pa ta swete pou gen difikilte sa. Se kòmsi jan w sot di a, ka gen kòb lan men m. M ale vrèman, m al nan yon sal, lè w rive pou wè m gen kat men m pa ka rantre paske l full. M konprann sa. M konprann sa wi. Paske se kat sou tab n ap pale la. Paske se estrateji, ou konprann, n ap pale, pa konn kisa k pral fèt. Sajès, mwen menm tande, sajès, men sa m pa vle fanatik yo konprann. Mwen menm, m pa ta vle pou Wendyy pa fè sa l sipoze fè a. Paske se pou rap kreyòl l ap ye. M pa panse LP pa ta vle Wendyy fè sa l ap fè a. Se nou menm estrateji n ap mete an plas pou moun ki pral swiv live la. Paske ou wè menm moun ki pral swiv live la, se yo menm ki pral pale mal ankò. Nou vle nèg yo konprann, nou menm, mwen se de granmoun. Wendyy fè kòb la l ap bon mwen, Wendyy fè kòb la l ap bon pou rap kreyòl. Paske a nèg la se yon atis, li sipoze jere sa l ap jere a, men nou vle moun yo konprann. Gen jan moun yo panse bagay la, e pa konsa bagay la ye. Live la gen de kou k depanse pou live la fèt. E live la tou sipoze omwen aksesib pou moun ki nan peyi tankou Ayiti. Ok, sa w panse de, paske Wendyy mete yon foto. Kisa w panse foto sa defini? Foto ap gad foto a. Ban m di w, nou menm m al pi lwen ke foto a. Wendyy ap fè, Wendyy fè travay pa l. Paske men kisa n ap pale Sajès? N ap pale de. Paske misye moutre w l ap siyen yon bagay. Ok. Misye moutre w l ap siyen yon bagay. Mwen menm m al pi lwen. M al pi lwen, m di ok, on nèg ou voye yon televizyon pou yon zanmi w Ayiti, televizyon an l pa janm ka ouvè l. Poukisa? Paske pa gen kouran. Ou achte yon batri pou li. Li di w pa gen kouran pou l chaje batri a. Ou voye yon dèlko pou li. Li di w pa gen gaz. Se pa ou menm ki pwoblèm nan la non, se peyi nèg la ap viv la. Ok. Ann di pa bliye, pou yon nèg ap gade yon streaming live inèdtan papa, fò l gon bon entènèt wi papa, apre 100 goud la wi. Yeah. Yeah. Èske ou konprann sa m ap di w la? M konprann, m konprann paske pou live la pa kole. Ou ap gade li pou l pa kole. Trè byen. Yeah. Sa vle di pou l pa kole. Sajès wè nou pa menm pale de pèfòmans Wendy paske Wendy se youn nan rapè ki ka jwe live pi byen. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen Se pou pèfòmans, Wendy kale tout moun. Men kote nou ye an, se moun ki vle jwi sa k pral fèt la ki ka gen difikilte. Men nou espere tout bagay byen pase. M espere sa. Non, tande, sa se, mwen menm mwen espere tout bagay pase. Sèl ti pwoblèm m genyen, li twò chè pou moun Ayiti yo. Paske moun yo pa gen kòb, moun yo pral bezwen entènèt, yo pral bezwen yon pakèt bagay pou yo swiv live la. Si nèg yo te ka. E yon mwa, e yon mwa, yon mwa, yon mwa, yon mwa. Ok, bon m di w yon bagay. Yon mwa la, moun yo p ap gentan prepare? Pou yon mwa? Sajès, sajès, yon nèg gen dwa Ayiti papa. Sajès, e pa 500 goud la pwoblèm nan non. Nèg la gen dwa gen 500 goud la. Konbyen entènèt pou l genyen? M ap pale, ok, ann pale tankou yon nèg ki fèk sot Ayiti. LP. N ap pale yon nèg ki gen 500 goud. Li peye pou l gad live la. Ki entènèt, li ka bezwen yon 1000 goud entènèt wi. Bon, menm 1000 goud entènèt la, gen dwa menm live la pa ka ouvè. Ok, ban m mete yon ti bagay, ban m mete yon ti bagay. Se atis yo konn peye milyon dola pou yo yo. E pou yo antre Ayiti a. Ah, w ap pale. Talè, talè, talè. Non, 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 an nou eseye di yon bagay. Kounye a atis sa antre. Èske pa t konn gen moun ki pa gen mwayen ki pral peye gade atis sa? Monchè, monchè. Nan peye a wi, la m poko pale de entènèt. M poko pale de entènèt. M poko pale de entènèt. Ban m reponn pou Robinson. An nou ale, an nou ale. Ou wè atis yo peye milyon dola pou yo a, yo fè l yon kote byen detèmine, yo gon staff moun byen detèmine, yo gon pri byen detèmine pou atis, pou atis milyon an, tande papa. Ok. Men sa k di w sa tou. Atis milyon an, yo gon staff moun yo konnen k ap vini menm. LP, LP, ban m ba misye yon egzanp. Sajès, ban m di w. Pi fò gwo atis ki vin Ayiti yo, di m te konn anime pwogram yo. Nèg yo fè Lil Wayne ak Chris Brown Channmas, sa vle di pa gen peye. Nèg yo fè Movado, Kid Kuti te vin a Movado, nèg yo fè l 150 goud. Ok. Nan Dèlma 33. Nèg yo fè Fat Joe nan pak, nan, sou Dèlma ankò pou 150 goud. Sa vle di, gen jan w fè l tou. Epi tou lè nèg yo vin a atis yo a sajès, se afè yo nèg yo ap regle baz. Nèg la vini, nèg la pa, se pa atis la l peye non. Nèg la vin fè biznis li tou. Ou panse nèg la vin atis konsa, ok, kijan l pral fè tire kòb la? Ok, ou vin a Lil Wayne Ayiti, ou ba l yon pakèt lajan. Ou fè l Channmas. Ou vin fè èv sosyal oubyen afè w ap regle? Èske ou konprann sajès? Paske gen de bagay baz, se pa pwoblèm nan. Ou te gen dwa fè yon live, ou di moun dyaspora ap peye 100 dola ameriken, ou fè l 50 goud Ayiti, epi ou wè Ayiti gen plis moun wi. Ok. E pale n ap pale nou menm. N ap pale. E deba n ap fè, ou konprann? Chèche n ap chèche solisyon. Ou konprann? Sajès wè pou n ale pi lwen, menm live wè sou Facebook la menn. Gen nenpòt 90 pou 100 moun se deyò yo ye yo pa Ayiti menn. Anpi tou Wendy fan base Wendy se Ayiti li ye baz. Fan base, bon w al nan pwogram isi, konbyen fwa w al nan pwogram isi, ou tande yo lage yon mizik Wendy kraze pwogram isi. Ou pap wèl konsa non baz. Epi tou moun isi pa tande rap jan moun panse a vre. Baz, e Ayiti ki gen fanatik rap kreyòl baz, gen kèk grenn fanatik rap. Gade pou wè, tout atis ki pati ki gen aksè pou vin jwe isi a, tout vire yo kite rap. Tout vire yo kite rap baz. Sa bezwen di a, se Ayiti li ye. Mwen menm mwen fè eksperyans lan baz. Pou moun Ayiti yo l fè la on pri ki rezonab pou moun yo menm si yo ta gen 500 goud yo ka peye ni entènèt, ni bagay, yo ka bay moun. Santral rap la, se Ayiti li ye. Mwen menm staff mwen di konn sa m tap fè, m ta pral dèyè on dil a Natcom baz. M fè Natcom ban m on pri, ou tou peye live la ou tou achte entènèt ou, live ou pap kole. Best way la, e sa pou nèg yo te fè. Ou di pou te tcheke Natcom, right? Nèg yo tcheke, nèg yo fon deal a Natcom oubyen konpayi ki bay entènèt Ayiti a, nèg yo di bon mesye m gon live ki pral fèt la, ba moun yo yon pa, e pa, Wendy pa pral ba nèg yo kòb cash non, ba moun yo yon package mwen. M ap fè live la 500 goud, ba moun yo yon package pou 1000 goud, ou gen 200 000 moun a 1000 goud baz. Ou wè konbyen moun ou t ap fè? Men kounye a, èske nèg yo menm, yo gen ide sa? Èske Natcom ap ka jere sa nèg yo vle fè a? Èske w konprann sa m vle di la? Pase wè sa, moun k ap pede pale anba live la, yo genlè pa menm gen 5 dola pou y al nan live la non, wè y ap pede kòmente konsa. Se la sa m prale menm jan m te di w talè a, si chinwa yo la vre, fò chinwa yo afiche pou yo fè Wendy pete plafon. Baz, chinwa yo e kòment yo ka kòment. Se joure y ap joure brother. Lè reyalite a rive 23, m ap la, m ap live, m ap sou li. Ou konprann? Pase, sa m pa vle fè. Wendy pa ka ap live kòmsi pou nou menm k ap pale la pou n pa swiv. Ou konprann, Sajès, mwen m ap live, m ap nan VIP lakay mwen, m ap sipòte sa k ap fèt la, e m pa vle aprè live la, pou nou vin fè yon live nou di, ah, m te panse sa, pandansetan, te gen pwoblèm nèg yo te ka rezoud. Pase nou menm pandan n ap pale la, nèg yo gen dwa gen planifikasyon pa yo y ap fè, tout pwoblèm sa yo pral rezoud yo, wi. Pase m kwè Wendy ta sipoze gen yon staff k ap travay pou l tande live la, pou l di kèt ki enkonvenyan k genyen, kèt gen tèl ide k bay ki pa t gen nan reyinyon an non mesye. Fò n swiv tèl dis, fò n swiv tèl dat wi. Pa bliye, paske nèg yo pa konprann, nèg yo pa gen tout ide yo. Se ide k ap pede pale, ki pral di nèg yo ok, gen tèl live ki te fèt, ann fè dis, ann fè dat, ann mesye Ayiti, nou konnen Wendy gen yon pakèt fanatik wi, kisa n pral fè pou yo? Paske Ayiti ou gen dwa gen entènèt ou pa ka live. Ayiti ou gen dwa gen dis ou pa ka live. Ayiti ou gen dwa sesi ou pa ka sela. Pou pase, ou wè menm fanatik sa yo k ap voye anlè a, e menm fanatik sa yo ki pa gen mwayen pou yo peye live la. Se menm yo menm ki pa gen telefòn. Se menm yo menm ki pa gen kouran. Se menm yo menm ki pa gen dis, ki pa gen dat. Kounye a la, lè n ap fè sa, se de bagay nou wè nou menm, antanke nèg ki gen vizyon, antanke nèg ki pa vle bagay la pase mal, n ap just pataje ide nou. Men n te ka kite bagay la pase, ok, Wendy fè live li, ok, li pa bon. Wendy fè live li, bagay la pa bon. Wendy fè live li, bagay la pa mache. Kounye a pral yon kritik pou rap kreyòl. Men si n te gentan poze pwoblèm nan, ok, nou di ok, mwen menm si m ta peye pou 20 moun, m peye pou 30, m peye pou 40 moun, si yo pa gen kouran, si yo pa gen entènèt, kòman mwen pral fè gad live la? Ok. Monchè, sajès, sajès. Robinson, ou ka toujou rele, papa, nimewo a nan ekran la, men ou ka toujou rele. Paske pa gen pwoblèm apèl. Show sa pa gen pwoblèm apèl. Se yon show lwil li ye. Sajès. Yes, frè m. Sajès. Yes. M pral di w yon pawòl. Ou wè Sweet Micky ki te live peye a? Menm ke gen moun e pa fanatik Sweet Micky yo te ye, yo te vle moute live, yo te vle al gad live la pou yo menm joure anba live la, yo te ka fè l. Men, poutèt yo Ayiti, yo pa gen aksè pou yo, yo pa gen aksè pou yo moute. Ou konprann? Sa vle di m pa bezwen di w, pwoblèm Ayiti a, li gwo anpil nan entènèt. Lè live lan, li pri sa, moun Ayiti, premyeman, 500 goud, 500 goud la menn, brother, m pa wè, m pa wè kòman menn, m pa wè kòman. Gon zanmi, gon zanmi, gon zanmi k rele la, m pral lage videyo Blaze One nan la, paske fò n lage videyo Blaze One nan. Gon zanmi k vle di yon bagay. Robinson ou la? M la, m la, ou te kite l pale. Robinson. Yeah. E non, gon lòt Robinson, yon jèn. Ou sou liy nan la, w ap pale? Ou mèt pale. Alo? Ou mèt pale, monchè. Sa ap fèt la, sajès? Oh, e nou la, nou anfòm wi. M panse se Robinson, Robinson. Se, e ban m non, ban m non, ban m non zanmi pa m. Non m se Johnny. Sajès, mete misye pre mikwo a, m pa tande l. Ok, Johnny, Johnny. Johnny vle di yon bagay la. Men misye pa sèlman anndan, misye se anndan aparèy mwen ye a, e. E la misye ye. Se yon lòt telefòn misye ye. Misye anndan aparèy mwen ye a. Ou tande l? Alo? Ou mèt pale zanmi m. Pale non frè m. Ou mèt pale zanmi m. Reyaksyon m ap eseye fè a se, m konprann sa Robinson ap di an, men gon lòt bagay pou nèg yo konnen tou. Wendy, Wendy tout sa l fè, M pa tande anyen sajès, m pa tande anyen non. Robinson, ou kapab fè yon ti, Robinson, ou ka annik moute sou te, sou telefòn ou an ki sou Instagram nan, just annik fè yon ti moute tande sa misye ap di a. Ni ou ni LP. An menm tan tou toujou ret sou liy nan. Ok, ok, ale, ale. Ou mèt pale zanmi m. Wi, kounya la. Sa vle di la, e Cedric Paul nou, mwen genyen 3 moun sou platfòm nan la, an menm tan. Ok, Sagesse Lil Show. Pale zanmi. Wi, Sagesse. Sa vle di sa nou menm nou, sa mwen mwen vle mwen. Fon ti desann volim. E LP, LP, Robinson, fon ti desann volim. Fon ti desann volim Instagram nou an. M tande m pa. Sorry guys. M pa konn si se ou menm zanmi m k ap tande tèt ou ankò. Desann volim. Non, m pa tande tèt mwen non. Ok. Men sa m ap fè. Ok, men sa m ap fè. M ap desann volim pa nèg yo. E aparèy li ye. Ou mèt pale kounya. Nou lwil. Ok. Wi Sagesse, sa mwen mwen vle mwen vle pote nan show a paske mwen menm m ap gad show a depi nan kòmansman an, se ke gon gon nivo nèg a rive ki vle yon nèg konnen Wendy se youn nan nèg ki itilize entènèt la trè trè byen nan nèg ki nan HMI. Paske Wendy kòmanse pa la, Se pa gen gen nèg e kounya la yo nan rezo an yap fè bagay Wendy li menm e depi. kòmansman e la nèg yo te kòmanse. Ok. Ou konprann sa m ap di w la? Yeah, m tande w, m tande w. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ou la zanmi m? Oh, misye, apèl, apèl misye a kanpe. Bon, e, mèsi du fait ke w te rele. Kounye a la. Don't got beats. Nou pral, nou la wi, misye ale, misye ale. Kounye a nou pral gade. Oh, misye rele ankò, misye rele ankò. Yeah. Ye frè m. Ou la zanmi m, ou la zanmi m, ou mèt pale, n ap tande w wi. M pa konnen si w te gade, si w te gade live Michel Martelly an. Non, m pa t gade, m pa t gade. M p ap ba w manti, m pa t gade. Paske anpil moun ap gade, anpil moun gade live ki free yo. So, live pou peye yo, moun yo pa gade. Paske gon bagay ou pa, moun yo. Ou gen dwa, nèg la gen dwa ap fè view la, li pa fè kòb li depanse a. Ok. Paske lè nèg la li menm l ap kreye yon, l ap fè yon show, li depanse anpil kòb nan show a. Non, gon bagay ke m ap swiv. Pa bliye foto Wendy a. Lè m ap gade foto Wendy a, li moutre w kote l chita, l ap siyen yon papye. Gen anpil moun k ap poze kesyon, yo di èske Wendy get paid already? Èske Wendy gentan peye? Yo gentan peye Wendy? Paske nou te tande. Non, men tande sa m ap di la. Ou konprann? Tande sa m ap di la. An, jan nou on moun konnen ekip lan, m te deja gwo ekip deja. Paske ekip, ekip mi, si kounye a la gen nèg, gen nèg, gen anpil rapè kounye a la, anpil atis. Se kounye a yo sou rezo a, y ap vann mizik, y ap fè bagay. Men Wendy li menm, si Wendy e moun li t ap tann pase l, e kounye a n t ap tande Wendy. Ok, ok. Sa vle di misye te gentan gon fan base anraje deja sou entènèt la. Paske mwen menm, m gentan al kouri download bagay pou misye fè live la, li gentan shut down wi. Li gentan shut down, pa gen, tèlman gen moun k ap download li pou yo tann live la. Kounye a lè l shut down nan, sa vle di ke fò nèg yo aranje sèvè lan tou. Sèvè lan, fò nèg yo mete plis. E pa sa ki gen, men ki sa ki gen nan bagay la sa. Ou konn wè lè w tankou kòmanse yon bagay ou di, ok, n ap kòmanse sa pa 100. Ou menm ou panse w ap gen 50 000. Yeah. Kounye a la ou vin jwenn 10 000 moun. Èske ou konprann sa m ap di w? M dakò, m dakò, m dakò. Men kounye a, men ki estrateji nèg yo gen. So, lè w ap gade live ou di, on live ou di si l depanse tout kòb sa, li pa menm antre kòb la. Se vre, se vre li fè yon pakèt jou, men li pèdi kòb la. So li gen dwa vin antre l apre sa, men nan moman an, li pèdi l. Izolan fè menm fo pa a tou. Pandan li te bezwen bay on, pandan li te bezwen bay, li bezwen bay on anbilans. Fantom mèt fè menm fo pa a. Pandan nèg gen moun ki voye zèl ki repran kòb la ankò. On dezòd sa ye. Men se li lè li tan pou nou menm, pou nou menm ki nan biznis ayisyen an, ki nan tout sa n ap fè, nou bezwen antre ladan. Fò on lè se menm li menm ki ka ba nou manje. Sajès pa ka fè 5 an l ap fè yon emisyon, se tan l fè 5 an, lè l fin fè emisyon e pontche l pral pontche. Monchè, ban m bon lwil pou sa. Ban m bon lwil. Ban m bon lwil. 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 Anyen sa, anyen sa pyès. Frè m, mwen kontinye pale, nou pral pran yon lòt moun rapid la. Nou pral pran yon moun rapid la. Mwen menm, sajès sa, mwen menm mwen vle, m pa pral bay, m pa pral di lòt moun fè yon bagay. So, mwen menm pa rapò avèk jan m swiv ou, pa rapò avèk fan base mwen gen nan ou menm, ou gen dwa pa konnen m, but m vle w tout lòt nèg yo nou leve nivo a. Nou pa ka nan nivo sa ankò. Respè. Pou nou pa ka fè live. Respè, frè m. Respè. Moun pral peye, moun nan pral peye pa ka dola. M dakò. Nou pa kapab fè. M dakò. Gade, ban m ba yon lòt, yon konfrè pou yon ti pale. Anpil respè pou ou, tande. Pa gen pwoblèm, m ap swiv toujou. Respè frè m. E nou pral pran yon lòt konfrè la k rele la ankò. Sèmi aswè a la ba yo genlè lè a gentan rive la, 10 è gentan depase la de 17 minit. E n ap eseye pran 2 3 moun ankò. Kèt, mesye, cho a melanje nan men. E m gon videyo Blaze One. Kèt! M gon videyo Blaze One nan men m la, rapid la, fò m pran poz pou m lage videyo Blaze One nan. E, zanmi m, mwen pale avè w wi, ou branche. Sajès, m salye w, m salye w Benson, bon, m salye lòt zanmi an, ki avè w sou panèl la. Bon, pou kesyon Wendy a, Wendy ap fè egzakteman sa l gen pou l fè a. That's it. Paske pa bliye, rap kreyòl pa vle di ke live streaming fò nou kenbe on sèl. Bon, w konnen, Wendy se entènèt la k kale l. L ap toujou chèche lòt trik sou entènèt la. But, ou wè l di w san manadjè, san medya, ou gen anpil moun ki, bon, si m ap fè pèsonalite, medya k fò yo la. Men pa gen medya konpani rap la, non. Depi live streaming ap fèt, ou pa ka pa jwenn Guy Wewe, ou pa ka pa jwenn Carel. Tout moun konn istwa Wendy ak Carel, yon seri bagay fò bese. Wendy li menm, tout moun ap tann li nan kafou sa la. Wendy pa pase nan avyon, li moute bot. Kanpe la. Kanpe la. Bon, m ba w lwil, talè. Ou merite yon lwil. Men èske w aksepte m ba w lwil? M ap pran l. Depi se sajès. Lwil. Sajès nèt ale! Konprann? Sa vle di, sajès, risk la fò w pran l. Yeah. Ban m di w, Live streaming nan ki fèt la la, ou wè tout djaz lage ladann nan. Se yon gwoup ki annik baw li lage l epi tout moun ap mache epi yo antre ladann. Se yon risk li te ye. Kounye a wè tout moun lage ladann. Ou mèt make sa. Wendy fè l la, tout moun mache nan lojik la, yo renmen l, epi fòk gon fan base epi tou fòk gen pwa pou fè l tou. Wendy gon atant. Tout gen moun kap di w la. Wè Gade, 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 bon m kouri pou lòt zanmi, bon m kouri pou lòt zanmi, rele ankò, rele ankò, bon m ba w zanmi pou ti pale. Dakò. Respè zanmi m. Wi, lwil li ye, lwil li ye. Sa k ap fèt la, 500, Se lwil li ye wi. Ak gen la, Bizon in the house. Bon, bon m lage yon bagay pou ou. Sa gen la sajès. Anpil sajès. Sa ki la frè m? Lwil. Pale avè w, pale avè w. Yon jèn, yon jèn underground. Bizon reprezante, se yon jèn ki gen anpil devouman pou mouvman. Sa k ap fèt la frè m? Pale avè w. Monchè, Sajès, m ap felisite w man. Paske gen lontan, kòmsi m ta di w, m te panse ke w gen yon bagay konsa w te ka fè, men finalman, jan w vin fè l la avèk Lwil Show a, e se 10 sur 10 paske nan moman nou ye la n ap bezwen sa anpil. Mèsi frè. Monchè, m ap swiv deba a e m salye Robenson Philogène tou, brother pa m e donk avèk lòt patnè ki sou platfòm nan ansanm avèk WhatsApp ki fè entèvansyon yo. Misye bò kote w la, yon direktè li ye, misye fè videyo byen, misye rele LP. LP, LP Production, ok, yeah, I heard about him. So, nou salye tout moun k ap swiv emisyon an paske nòmalman mwen menm sa m te anvi di, m gen kèlke pwen m te anvi souliye pou tout fanatik Wendyy. Mwen menm m se yon Wendyy, e depi lè m vin Etazini an 2007, m dekouvri Wendyy. San m pa bay manti, m pa t dekouvri l avan sa. Ok. Wendyy se yon atis ki oze. Lè m di oze nan sans pozitif. Èske w wè sa m di w lan? Se yon atis, daprè mwen menm, Wendyy vle leve yon defi. Paske pou yon nèg kòmsi deside fè yon live, paske kounye a sa k ap pale nan zafè live se views, pa vre? Tankou Gracia Delva sot fè l la, se moun k ap chache pete plafon, se moun k ap chache bat rekò, eksetera. Donk, nou konnen Wendyy se yon atis ki se yon estratèj li ye tou, mizikalman. Daprè mwen menm, m si e sèten fòk Wendyy si de sa l ap fè paske gen anpil bagay ki riske la. Lè n ap gade fenomèn megabayt ann Ayiti, Digicel, Natcom, sèvis pa ka pase byen, kounye a nou pral pran aplikasyon sa pou nou download, nou gentan konnen gen anpil fanatik Ayiti ki tonbe plat. Se pa vle yo pa ta vle non, men gen dwa pa gen mwayen pou yo peye 5 dola, whatever de lòt jan yo pral fè a, li vin kreye yon sòt de brouya nan tèt yo, paske anpil bezwen gade l la, se kòmsi m ta di w se fanatik Wendyy yo, chinwa yo, ki pral kòmsi m ta di w fè yo wont ankò, tankou Wendyy di nan yon mizik, nou fè yo wont lan. But nan sans sa, pou mwen menm, staff misye an fòk li jere sistèm ki ka crash, paske si Love Hello, si se premye fwa yo pral eseye lanse yon aktivite konsa sou aplikasyon ke yo pral, ke yo genyen an, you know, fòk staff lan jere sa. Ou wè sa m di w lan? Paske an tèm de views, se sa ki pale aktyèlman. E nan sans sa, pa gen Facebook, pa gen Instagram, pa gen YouTube, se yon bagay ki vrèman oze, men an menm tan, Wendyy ka fè kòb ladan l. Men nan views, nou kòmanse mete yon ti pwen entèwogasyon pou tout sa m di la yo omwen. Si Wendyy kwè nan tèt li, se paske l kwè nan tèt li ki fè l fè l. E l kwè nan fanatik li tou. Fò w konn sa, se yon atis ki kwè nan fanatik. Èske w wè sa m di w lan? Donk, mwen menm, m si e sèten, tankou Robinson sot di l talè a, e staff misye gen dwa ap tande la tou pou yo fè, pou yo pran nòt, pou yo konnen kisa k ap di nan lari a, pou yo kòmanse mete yo apwen, paske gen yon pakèt chay sou do Wendy, sitou nou konnen Wendy te pran yon bon silans, avèk pale anpil ti bòz ki t ap fèt sou non l avèk dè moun eksetera, brèf, nou pa son, donk fanatik yo ap tann. Mwen menm tou m se yon fanatik, an menm tan atis k ap tann e m vle sa pase byen paske se yon atis ke m renmen kòmsi m ta di w on ne peut plus nan sans li. Wendy te oze avèk di betiz lè l t ap kòmanse. Anpil moun te di l ka gen difikilte men nou wè li pase kanmenm. Ban m di w yon bagay, Donk. Fanbase pa jwèt zanmi m. Yeah. Bagay ki rele fanbase lan, depi w gen fan ou avè w e kòmsi w gen zèl pou voye. Exactement. Ou tou pwisan, you know, ou tou pwisan. Ou konprann? E se sa m swete tou mwen menm. Ou konprann? Paske sa, le fait que p ap gen Facebook lan, p ap gen YouTube lan, p ap gen Instagram nan, I was like, damn man, how he's gonna do it? You know? That's, you know, e sa sèlman te nan tèt mwen Sajès. Real talk. E sa sèlman te nan tèt mwen because m konnen kòman fanatik rap yo Ayiti, se Ayiti rap kreyòl la anraje plis, you know? Isi kòmanse antre ladann anpil, anpil, anpil wi, but nou konnen vrèman kredi yo, you know, yo anba. Yo. E depi w manyen Wendyy, ou manyen tout rap la nèt nan sans, apre papa rap la Fantom, etc. Donk nan sans lan, man, I was asking myself, how he's gonna do it? M gon analiz, m gon analiz m pral fè avan 23. Ok? Alright. Avan 23, paske mwen menm, m deja di w, m ka kontakte w tou, paske ou konnen ou menm ou gen bon kè, ou se yon nèg ou toujou ap ede moun Nip yo. Jèn. M ap big up anpil jèn nan Nip yo. Ou konprann? Exactly. E depi w renmen Wendyy, m konnen depi m rele w, w ap jere kanmenm. W ap jere yon 20 moun, yon 20 moun, yon 10 moun, selon jan w kapab. Avan tou se melomàn nou ye, se melomàn nou ye avan tou. Melomàn, ok, m konnen. Ya, depi nan mizik, e n ap ede. La la se ede l ye, ou konprann? E depi m rele w m ta di w, Bizo, e èske w gen posiblite pou ba moun 10 moun, oswa 5 moun, 2 moun, posiblite pou yo gade live la? No doubt, no doubt, no doubt. M konnen w ap fè sa. M konnen w ap fè sa. Men avan 23. Se sa, se kolabore atis parèy nou, you know? Se sa, m te vin yon bagay dènyèman, m t ap swiv, se sa fè m di m rele tèt mwen I'm the FBI. M di tèt mwen I'm the FBI. Sure. Ou pa rive nan level CIA a, wi. Yo, non, m ap CIA, wi. Non, m pa rive CIA. Kilè w konnen m pral CIA? M tou di yon moun sa. Depi 1 milyon la, depi m gen 1 milyon followers, se CIA m ye. Exactly. Epi CIA a, m pral chache yon definisyon pou li, pou chak lèt yo, wi. Depi m gen 1 milyon follower a la, 1 milyon follower a, m p ap kite FBI, m kite sa FBI la, monchè, m pran CIA a, monchè. Pase pa bliye detanzantan, m ap rele tèt mwen yon jan, sajès nèt ale, e nou klere vin dore, ann m di w yon bagay. Yeah. Avan 23, m pral fè yon live. M pral fè yon pale. Yeah. Sa poko janm fèt nan rap kreyòl. Ou wè lè sa? Ou wè lè sa? Gen moun ki pral met tou met chapo ba devan sajès. That's it. Gon bagay m pral di. Non, refleksyon yo diferan paske se kè k fè yo. Yo, m pral di yon bagay. Se sa fè lè m pral di l, m p ap atake pèsòn. M p ap fè pèsonalite. M p ap fè pèsonalite, m tou di yon nèg sa, se mwen k pral pale. Dayè mwen menm se yon nèg, jan bagay la ye a, tande, jan bagay la ye a konsa m ap di l. Avan 23, n ap fin jere tout bagay, paske bagay la e konsa l te ye. Dènyèman, Fantom te fè pa l la, nou tout te kanpe a Fantom. Anpil love pou Fantom tou paske. Ya, respè, respè. Fantom te fè l avan yè la, lè sa pa t gen kesyon de, e m kwè menm Wendyy te kontan tou. W ap wè sa. E rap kreyòl, e rap kreyòl, pa gon atis ki pa t kontan. Ou konprann? Jan w wè n te motive pou Fantom nan, nou pral motive pou Wendyy tou. Premyeman, jan Fantom fè pa l la, jan Fantom fè pa l la, nan sans pa l la li te pase a, se, ban m met yon bagay dèyè l. Lwil. Ok, nan demen si Dye ve, e lwil li te ye. E menm se yon non nèg tou, depi avan, tande, tande, se yon non nèg, si nèg ap gad sou rezo sosyo, paske m konnen gen anpil nèg ki pral pale. M ap tann yo. M pral tann yo wi. Paske m pral montre kòman pèp renmen, gen anpil moun ki renmen bliye. Gen anpil moun ki renmen bliye. Ou konn sa k fè sa? Paske yo sansib. Yo sansib. E mwen menm, fason yo ye a, m p ap janm konsa. Ou konn pou ki rezon? Paske yo gentan chwazi yon moun. Men m chwazi rap kreyòl. Yo chwazi yon moun, m chwazi rap kreyòl. Ok, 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 m pa chache eleman. M chwazi ansanm nan. Ou sonje lè bagay Fantom nan? M pòs maten, midi, swa. Maten, midi, swa. Kolonèl di yon bagay, m poste. Kolonèl fè yon bagay, m poste. Tout bagay, m poste. M fè tout nwit lan ap poste. Nan avan live lan, m poste. Ok? Sa vle di pou m moutre w, si yon lòt atis fè l tou nan game nan, m ap la. Blaze One vin fè l la tou, m ap fè l menm jan. E gen de jèn tou ki fè live, m poste l. Ou konprann? M kore tout moun. Men m gon analiz, m gon analiz m pral fè le 23. On nèg ou renmen m oswa ou pa renmen m. Avan 23. Gade, gade. Avan 23, prepare w pral tande analiz. Prepare w. E mwen menm tou kanpe dèyè l tou. M ap swiv evènman byen tou, tout dewoulman, alò tout ti pos Wendy fè de fason kòmsi pou bay de pwen, paske ou konn Wendy tire pwen byen. Alò li ba w de pwen. And then nou menm nou follow through. So n ap eseye swiv pou nou kapab evolye panse nou konsènan sa k pral fèt lan tou, eksetera. Donk, you know. Non, m pral aprann, m pral aprann, m pral aprann anpil jèn ki fèk ap swiv rap kreyòl. Men kòman moun fè game. M pral moutre moun kòman moun fè game. Paske, wi, wi, men kòman moun fè game. Mwen menm m pa di nan moman pa m nan la. Men lè m pa la, w ap di men kòman yon nèg te konn fè game. M p ap bay jou, m p ap bay jou non, li ka fèt nan 20, ou 21, ou 22. Paske m pral gade 20, 21, 22, ki jou l ap tonbe. Èske l ap tonbe nan lwil cho a? Nan ki jou l ap tonbe? M pral fè yon analiz. Epi m kraze entènèt la plat. Epi m di. Lwil. Ok? E sèl mwen menm ki pral fè analiz sa. E sèl mwen ki pral fè analiz sa nan rap kreyòl. Lwil. E li la wi, li la wi, li la wi, men m p ap bay ladann. Sajès nèt ale! Ok, Robinson! Frè m, Bizo, nèg NIP yo, big up tout moun ki nan NIP. E sipòte Bizou paske misye renmen lakay li, misye toujou ap pale de NIP. Misye se yon jèn underground, misye renmen rap. Se yon nèg ki peye pwomosyon l al Ayiti. L al pase tout kote peye pwomosyon l, se yon nèg ki kwè nan sa. E kwè nan talan. Respè frè m. Mèsi tou fè w te rele m. Respè anpil man. Ok. Fò pa gen danje, n ap toujou ret an kontak brother pa m. E m ap tou pwofite fè w konnen tou m ta sipoze anba pou septanm lan si Dye ve. Enben ok. Le 8 septanm, pou tout timoun nan peyi m se pou n ap live, ou konprann, n ap anba, so sa k ap fèt lan ap fèt, sa k gen pou fèt la ap vini. Le 7, si Dye ve n ap lage yon bagay, w ap gentan jwenn tout afè w. Respè frè m, anpil love pou ou. Yes. Anfòm, pa gen danje brother. Bon, kounye a la, e pou tout moun, pou tout moun ki t ap tann, ban m gade m wè si LP la, LP la Robinson la. LP Robinson èske nou la? E konsa n fè l. Ok, sajès, sajès fò lage videyo a. E videyo a m pral lage la. Bon, kounye a la, tout moun, e men Blaze One nan, men Blaze One nan pou tout moun k ap tann Blaze One nan. Pandan w ap pete videyo a, Gen anpil moun, moun yo pa, moun yo pa konprann anyen menn. Moun kòm fanatik yo dèfwa, m ta renmen wè menm enèji moun fanatik yo genyen an menn. Ban m yon segond, ban m yon segond. M ka nan cho la, m ka nan cho la, m ka nan cho, m ka nan cho. Ban m yon segond. Lage videyo a. Robinson, m ka nan cho la. Kiyès ou gen la? Mesye pandan map pale la m tèlman distrè, ou konnen plizyè telefòn. Pale avè m non, sak gen la? Kisa nou anba live la la? Sak pase anba live la? Mwen tap fè comment yo men finalman m vin wè ayisyen pa renmen lè moun ap defann yo men. Men LP m abitye avè yo, m gen nenpòt 20 tan map deal avè yo. E sa fè m rele yo krab. E krab. Krab. Sak pase? E pwomosyon yap fè mwen. Paske map gad kòmantè yo men. Sak pase? Gen moun ki pa dakò jan nou pale a mesye. Gen moun ki pa dakò a jan nou pale a, sak pase? Sak genyen? Bon, bon m poze w kesyon Robinson. Robinson banm poze w kesyon pou moun yo ka konprann. Konbyen fwa wap fè entèvyou avèk yon atis Ayiti pou moun pou l byen pase? M toujou swiv entèvyou yo, konbyen fwa wap fè entèvyou avèk yon atis ou rele yo, ou rele yo live pou l byen pase baz? LP, mwen menm, m tèlman gen eksperyans nan fanatik yo, dèfwa m pa menm, m pa menm, m pa menm ba yo twò enpòtans menm. Pase pa bliye menn, e pa fòt yo non baz, yo aprann nou rayi menn, yo aprann nou rayi moun parèy nou. E sa fè m pa kè lè yon nèg ap pede pale sesi sela. Pase menn, pa bliye, Nou se de moun menn, m fè dil vi m map deal a nèg sa yo. Men sa m ap toujou di nèg yo, on bagay n ap eseye kreye estrikti pou nèg la, l Ayiti, menm si l lage tout mwayen, l p ap gen entènèt, n ap eseye fè on jan pou mesaj la te ka rive pou yo striktire bagay la pou tout moun ka enjoy live la. Nèg la ap di w sesi, nèg la ap di w sela, nèg la ap di w fistre. Ah! Bondye beni nèg yo tande. Yo, e sa fè m di nou, chak moun gen opinyon, ou konprann? Wouyy! Non, Sajès, fanatik sa e fistrasyon y ap bay, e pa opinyon non, e fistrasyon. Sajès, sa pa opinyon monchè, sa pa opinyon. Ou wè opinyon, se lè nou te kanpe kont sa k pral fèt la, ou konprann? Ok. Wi, nou te di fò gen tèl bagay ki pou fèt. Se fasilite n ap fasilite pou tout moun gen aksè avèk sa k pral fèt la baz. Bon, LP, sa n te di mal nan live la, n te di moun yo Wendy p ap byen pase, Wendy ap mal pase. Oh, oh. Jan n ap byen pale la. Bagay sa pa t ap janm sot nan bouch pyès moun. Paske nou di sa tou, nan atis, nan rapè ki fè live, m panse Wendy ap gen plis background pou l pwouve. Ok. Wendy se nèg k ap fè l lontan baz. E depi lè Wendy ap fè l se hit. Ou konprann? Si Wendy di w l ap fè yon live 8 è tan, l ap ba w 8 è tan hit, man. Wi. Ou konprann? Pa bliye, pa bliye, pa bliye nou mande m 2 segonn nan, 2 segonn nan m pral ba nou la. Lage l non, lage l non. 2 segonn nan m pral ba nou la. Nèg k ap jwe, ap jwe, men m ap gade l, m ap gade l lakay mwen, papa. Paske ekran televizyon m nan pi gwo ke, pi gwo ke bit machin mwen. M ap byen enjoy nan VIP a. N ap byen pase. Gade yon nèg pou al gade live la nan fè nwa. Zanmi m, ret sou liy nan, zanmi m ret sou liy nan, m pral pase yon Blaze One la. Blaze One nan m pral lage la, Blaze One nan m pral lage la. Ok? E se premye kote n ap wè videyo sa a minwi. M sou 2 iPhone, m sou 2 iPhone la. W ap byen pase la zanmi m, w ap byen pase la. M ap byen pase. Ok. M sou Instagram dirèk. Ok. Kounye a la, m pral lage Blaze One nan pou moun yo. Vire, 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 vire kamera. Ou konn poukisa m pa voye l nan ekran dirèk? Paske SMI pa t ban m, pa t ban mwen Otorizasyon sa. Otorizasyon sa. M te gentan voye l pandan moun yo ap gade videyo a nòmalman, m pase l nòmalman nan ekran pou yo. Li te di w ka fè l wi men. Non, non. E, m pa fè l konsa, se misye a minwi. Pa bliye, pa bliye al sou Vètè a laparèy. Men YouTube Vètè a. Ok. Men YouTube la, li rele Blaze One Vètè. Pou tout moun, ban m mete, ban m mete l devan kamera la, e pou moun ka wè. Ale subscribe sou Blaze One Vètè. Misye merite gen anpil follower. Konbyen follower Blaze One gen? Blaze One gen 2005, 2000, 2055 follower, mesye. Hein, misye merite plis gen follower. Yeah. E Blaze One merite plis follower, ok? Ale sou Blaze One Vètè. W ap wè ki foto, se yon foto kote misye kwaze de ponyèt li, misye sou yon chèz, m kwè. Ok? Se la pou n al gade videyo aswè a. E Sajès Nèt ale jwenn eksklizivite a aswè a. Blaze One Vètè. Nou pral woule l pou moun yo la. E fò moun yo tande l tou wi papa. Pandan l ap pase fò yo tande l wi frè m. Nou la? Robinson. Sou telefòn ou pral pase l Sajès? M la, m la wi. Pa pase sou telefòn, woule videyo a konsa. Ok, m pa pase sou telefòn. Sou gwo ekran pou w pase l menm. Ok. Pa fè odyo a soti anndan. Fè odyo a, fè moun yo tande odyo a. Moun yo p ap ka tande odyo a. Fè moun yo tande odyo a. M ap fè moun yo tande odyo a tou. Ok. Ban m fè moun yo tande odyo a. Li pa ka pase konsa. Ban m yon ti tan. Ban m fè moun yo tande odyo a. Fò l fèt konsa, mesye. Oh, moun yo pa ka ap gade imaj sèlman. Fò moun yo tande mizik la. Oh, a pa fè sa. E pa nan Lwil Cho. Ou konprann? Lwil Cho e bagay serye li ye. Ann ale. Ooh! Ey, nou pa tande tout. Nou pa tande tout. Nou pa ka tande tout. Non, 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 non. Nou kanpe la. Nou kanpe la. Nou pa ka fè l konsa. Oh, nou pa fè bagay yo konsa, mesye. Bagay yo pa ka fèt konsa, mesye. Hein? Ye, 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 ye. Èske nou la, mesye? M pa menm, nou la, Sajès. Sajès, ou konn sa w sot fè la? Eh. W ap tande? Yes. E tankou w parèt nan Miami Garden, li t ap jwe, epi w kanpe nan dènye etaj w ap gad match baskèt la nan yon lannvi. Lwil. E sa Big, e sa Big Papa fè, papa, lè Big Papa gen kòb la nan match la, nan dènye etaj. Lwil. Lwil. E sa Big Papa fè lè al nan match, li menm, yo kanpe nan dèyè ap gad match la nan lannvi. Yo peye 60 dola, yo pran lè nèt. M sonje lè Kim Poissy t ap jwe. Lè Kim Poissy t ap jwe. Kim Poissy ap jwe nan Wal Haitian nan. Epi patnè m pa, m gade, tout nèg ap di Kim Poissy, Kim Poissy, Kim Poissy. E nèg sa te, on te kou megastar nan peyi a, gwo megastar. Gade, m pa ka antre. Advantis m te ye a sèt epòk. M toujou advantis wi, men jan w konnen lè w kay paran w, advantis ou konprann nan ki sans m di sa, ou pa ka vire, ou pa ka tounen. Epi m ale nan do, m al nan mi an, nan Fontamara, Kim Poissy ap jwe anndan epi m apiye do m nan mi an, m ap enjoy Kim Poissy. Ou konprann? A sèt epòk e konsa l te ye. Pa t gen griyen dan. Se just ale nan mi an, m al nan mi an, m al tande Kim Poissy. Enben Big Fa pi byen fè, Big Fa antre kanmenm li menm. Big Fa li rete anlè li menm. Big Fa toujou al nan match la, Landy. M Big Fa, m big up frè m Big Fa. Yo, mezanmi, ale sou paj Blaze One nan. Yo, track sa dope, man. Yo, pou geto a misye ap chante toujou wi, mesye. Pou geto a misye ap chante toujou wi, mesye. Sajès, mwen menm m ap oblije ale baz. Men m ale tou wi. M ale, e m ap di tout moun m ale tou, m ale, m ale, m ale. LB. N ap di fanatik yo men, ann eseye kiltive sajès men. Paske mwen menm, Bondye beni m, m ka peye ti bil mwen, m ka fè tèt mwen plezi. Lè m di yon bagay, se paske m wè bagay la, jan m wè l la, e pa konsa yon lòt moun wè l. Paske pa bliye nou pa gen menm laj, paske moun nèg yo ap aji a emosyon, men m ap pale avèk eksperyans. Se de bagay diferan. Monchè, monchè Robinson nan kòmansman ou di yon gwo pawòl men. Gen nèg ki pa konn kamyonèt, yo pa konn moute kamyonèt, y ap di kè yo fè yo mal pou moun k ap pran kamyonèt. Ou konprann? Ou te di pawòl sa se te yon gwo pawòl li te ye. So, nou gentan konnen, nou konn pwoblèm nan deja, nou t ap bat, nou t ap bat pou nou pale pou moun ki konsène, ki pral fè live Wendy an, pou si yo te ka tande, petèt yo te ka amelyore kondisyon an pou tout moun Ayiti jwi sa k pral fèt la, but m santi gen anpil moun ki pran l otreman. Moun yo pa konprann. Moun yo megabay yo ap gaspiye. E li tout zanmi m, m ap di tout moun mwen menm nenpòt jan m ap sipòte Wendy. M ap gade l lakay m avèk tout boutèy klèm a tout lafanmi. On nèg ou fikse. Gade, pifò moun ki anba live sajès la tou Robinson papa. Moun sa yo pa Ayiti non menn. Wi. Non, m ap di moun yo, oh, menm si se sa tou. Moun yo oh, hey, mesye, mesye, ban m di nou bon, ou konnen mwen menm papa, e lè w antre anndan Instagram mwen papa, lè w antre anndan Instagram mwen, gen anpil moun Ayiti ki follow m tou papa. Sajès, se moun Ayiti ki follow plis moun baz. Moun bò isi yo pa gen tan. Yeah, anpil moun Ayiti follow m zanmi m. M pap ba w manti. Lè w antre anndan Instagram mwen, Ayiti, lè w al gad nan pousantaj mwen, Ayiti nan 100 pousan. 100 pousan! Wi. M poko janm wè bagay sa. Sajès, sajès men m ale, m ale baz. M ale, m ale e. Ok, anpil respè pou Robinson, du fait ke w te ban m tan w, LP. Anpil respè pou ou. Robinson, w ap toujou rete yon lejand devan m, tande frè m. Pa bliye sa, w se yon lejand pou mwen frè m. Nou real, nou real epi nou real. Nou wi. N ap di tout moun 23, sanble kòb nou pou n al gad live la, al sipòte Wendy. M ale. Respè, respè. Mezanmi, nou prale la e pa bliye show sa. Te dwe fin depi a 10 è. Nou ale la tou wi. E mèsi a tout moun ki te la, ki te anba live sa, ki t ap pataje ide, ki te kòmante. E pa bliye, al ba Blaze One Love la, aswè a video ap sòti a minwi. Premye kote ou pral gade video sa, se sou paj Blaze One nan, Blaze One vètè. L ap pran yon foto kote chita sou yon chèz. Ba Blaze One Love la, subscribe tou. Ou konprann? E Blaze One pa ka nan 2000, monchè, yon nèg k ap chante pou peyi l. Nèg k ap chante pou peyi l, nèg la nan 2000. 2000 subscribers. Bon, mwen menm ki mwen menm. M p ap chante non. M just anime, pale. M pa nan subscribers sa. Pou Blaze One gen 2000 subscribers. Non, monchè. Al gad video a minwi la. E si video sa sòti tou, se gras a SMI, a Blaze One, ki te lage m la, ki ban m eksklizivite sa. M te di m ap just rele, epi rele w rele a, epi sa k tonbe. SMI, big up frè m, anpil respè. E m renmen nou tout, kèlkeswa fanatik ou ye a. Fanatik Fantom, fanatik Wendy, Diorzi, Blaze One, Biggie Style, DJ The Boss, Max Flow, e Mechans-T, Toby, Black PJ. E gras a misye ki fè m ka gen non show sa. Fò m ba nèg la kredi l, Biggie Style tou. E gras a nèg sa yo ki fè show a gen non sa. E misye akòde m lwil la menm. Misye gentan gen mak li k rele lwil. Li akòde l, misye sèl sajès ki ka fè sa. Ok, pran non an e itilize l pou show la. Anpil respè pou ou. Men Robinson ap rele ankò. Mezanmi, Robinson, Robinson fin di la, li tounen ankò. Robinson! Oh, e pou biznis m rele w, papa, la vle pou fini. Koupe! Talè konsa m ap rele w pou m di moun yo mèsi. Respè frè m. Respè. Pa gen pwoblèm. E jan m di nou an, e mèsi, mèsi a nou tout, mèsi a tout moun ki fidèl e ki sensè tou, ki fè m kredi, pa konfyans non, paske lèzòm pa fè lèzòm konfyans. Ki fè m kredi e pou gade show sa. Show sa pa bliye, m gen sponsor, m te site deja, m gen LP, m gen Jeti, m gen restoran e La Rose, bèl boutik tou, e m gen Best Definition Studio, m bliye di Tiwa. Mezanmi wo, gon lòt sponsor ki ajoute, Tiwa. M t ap fè pi gwo erè, Tiwa ta pral joure m wi, Tiwa Production. M gon lòt sponsor ki ajoute. Fò m ajoute sponsor sa nan flyer a. Nan dezyèm flyer a l ladann, men premye flyer a l pa t ladann. Sponsor Tiwa. Tiwa te toujou la, men moun nan te bliye mete non Tiwa. Tiwa Production. Epi nou gen LP, nou gen Jeti. Epi m renmen nou anpil. M toujou di sa. Apre Bondye nan syèl la, se nou menm. Apre nou, se sponsor. Ok? E m fè bagay la diferaman mwen menm. Apre Bondye, se nou k ap gade m la. Apre nou, se sponsor. Paske si se pa nou menm, sponsor a pa t ap vini. Ou entèlijan. Si se pa moun k ap gade w la, sponsor a p ap vini. Paske ou pa ka fè yon show se sèl ou menm avèk ekran an sèlman. E nou gen plis enpòtans pou mwen nan zye m. Avè sponsor a li menm si w pa dakò. Si w pa dakò a sa m di a sponsor a, jete w. E konsa m ye mwen menm. M dakò wi, lajan enpòtan. Men moun yo tou, relasyon an, zanmitay la, fanmi an, enpòtan. Si w pa dakò sponsor a, se moun k ap gade m yo la ki avan, ou mèt jete w. M renmen nou anpil. Sajès nèt ale. Lwil cho. Yo p ap janm renmen m. Sajès nèt ale. Yo p ap janm renmen m non. Sajès nèt ale. E sa fè m rele tèt mwen endepandan medya. Mwen endepandan. Yo bagay mwen yo diferan. Sajès nèt ale. Lwil. H-A-T got the lwil. I got the lwil, yeah. H-A-T got the lwil. I got the lwil, yeah. H-A-T got the lwil. I got the lwil, yeah. Sajès nèt ale. Ak sajès, pral ba yo lwil, nèt ale. H-A-T got the lwil. I got the lwil, yeah. Pral ba yo lwil, nèt ale. Ak sajès, pral ba yo lwil, nèt ale. H-A-T got the lwil. I got the lwil, yeah. Lwil. M ale, m ale. Mezanmi m ale, fò mwen ale, lè a rive sou mwen. Epi m ap fèmen Facebook la, moun Facebook, moun Instagram yo, one love, mwen renmen nou anpil. Epi rete branche. E vandredi, e jodi a ki jou? Non, jodi a ki jou mezanmi? Menm jou m pa konnen non mezanmi. Bon m pa sonje. E m ale, m ale, m ale, m ale. Rete pou yon lòt show ankò, m ap poste. Epi pou nou ka gade. M ale, m ale. One love. Fanatik Wendy a one love tou. Fanatik Fantom nan one love. Paske m wè Wendy ap met dife anba live la la.